Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence. Byenveni tout moun nan emisyon Koze Sante Peyi m. Se doktè Eliud Pierre ki avè w. N ap salye Peter ki dèyè kamera a pou montaj emisyon sa a. Epi ou menm zanmi oditè, telespektatè ki toujou fè de emisyon sa a yon espas privilejye kote ou genyen un peu de connaissance sur la médecine, sur la santé, un peu de connaissance générale tou, paske li enpòtan ke ou menm pou w konnen anpil de bagay k ap pase anviwònman w. Pa bliye ke la médecine ki, oubyen la santé, defini pa l'OMS, pa sèlman pwoblèm fizik, wè, donk yon pwoblèm vizib e fizik, men se osi tout sa k antoure w, sante an li ekonomik, li mantal, wè, donk sa vle di ke fò n eseye enfòme bokou plis. Se sa k fè jodi an n ap abòde yon sijè toutafè enteresan, nou pral pale des astéroïdes. Les astéroïdes, ben ou menm menm ou pral mande kisa sa gen kòm lyen avèk lasante? Enben wi, 30 jen an jeneral yo selebre la journée des astéroïdes reconnue par l'ONU, Organisation des Nations Unies, an 2016. Astewoyid yo, kisa yo ye? M raple m yon atik ke Rolls Narcisse, le docteur Rolls Narcisse ki trè souvan envite n anndan emisyon sa. Il y a une fois, misye te vin pale nou de lespas, wè. De lyen dayè ke altitid li menm li genyen avèk lasante. Enben, Rolls Narcisse, atravè le docteur Rolls Narcisse, atravè la Société Haïtienne d'Astronomie, kote ke li menm se manm fondatè li, se kofondatè, paske gen plizyè fondatè nan asosyasyon, nou kapab di, Société Haïtienne d'Astronomie, ki yo menm k ap eseye wè dans quelle mesure yo kapab edike sur l'environnement spatial. Nou rele l anviwònman espasyal paske lespas se ladan l nou ye, fò n eseye konprann li. E sa se efò entelektyèl sa ke tout moun dwe genyen, tout moun dwe fè pou eseye konprann anviwònman w, sa k ap pase. Enben, astewoyid yo, selon astwonòm yo, k ap etidye les astres, enben, yo rete kanmenm yon potansyèl pwoblèm imen. Paske d'un jour à d'autre, yon katastwòf konsa nou kapab konnen l. Pa bliye ke nou menm an Ayiti, nou konnen tranbleman de tè, nou konnen les inondations, nou konnen eboulman, nou konnen siklòn, kòm katastwòf natirèl, men gen yon katastwòf ki li menm ki menase latè, la planèt tè, ki se yon astewoyid ki kapab tonbe d'un jour à l'autre. Mentnan, astewoyid yo de diferant dimansyon. Men lòske, pa egzanp, sa ka rive kon gwo astewoyid li menm li tonbe, epi li pa fin dezentegre pa atmosfè a epi yon rès tonbe sou tè a, kòman n pral fè? Se yon katastwòf natirèl ki ka mennen lanmò. Se yon katastwòf natirèl ki ka mennen blese, anpil tèt chaje, e latè, cette planète, ladan l ke n ap viv, li kapab li menm afekte. E anpil de moun, de peyi, yo menm, yo eseye, nan dat sa, 30 jen, eseye reflechi sou sa. Pou wè kòman ke lemonn yo kapab fè pou ke yo kapab prevni yon tèl katastwòf. E tou si sa ta rive, kòman yo ta kapab pare. Donk, son moman de refleksyon ke Sosyete Ayisyèn Dastwonomi, li menm, li te envite, pa bliye, Sosyete Ayisyèn Dastwonomi, li menm, li fonde depi an 2013, li rekoni pa Leta ayisyen, e fondatè prensipal lan, ki se yon ekspè an astwonomi, le doktè Rolls Narcisse, ke dayè, ou gen pou l swiv atravè repòtaj sa, imaj sa yo ke Peter, li menm, li te rekeyi pou nou, ki te fè deplasman pou al asiste konferans sa ke doktè Rolls Narcisse, cet expert li menm an astwonomi, li t ap prezante pou eseye fè moun reflechi sur l'espace, sur asteroid yo, splendè yo, bote yo, e osi tèrè yo, sa aksidan ki li menm kapab rive. E se toujou cet effort ke nou mande jenès lan, tout moun pou yo fè efò pou n eseye konprann nati an, sa k ap pase notre environnement, afen pou n kapab prevni. E anpil fwa nou toujou di l, entènèt lan dèfwa li trè bon, men anpil fwa ou wè jèn yo, yo renmen entènèt, itilize entènèt, anpil megabayt ap gaspiye, men anpil fwa se oubyen se pou kominikasyon WhatsApp, se oubyen se pou Facebook, ou wè, echanj, etsetera. Nou pa di ki pa enpòtan, men anpil fwa, enben, entènèt lan ka sèvi, megabayt sa yo ka sèvi a autre chose pou meble, anrichi konesans jèn yo. E m kwè ke se sa Sosyete Ayisyèn Dastwonomi li menm l ap fè atravè tout manm li yo, ke w pral kanmenm wè atravè repòtaj sa a, e prensipalman atravè lekspè le doktè Wools Narcisse. E nou envite w kanmenm gade plis imaj, tande plis pawòl avèk le doktè Wools Narcisse ki te prezante konferans sa sur les astéroïdes ki kanmenm reprezante yon menas sur notre environnement spatial e lòske si on pwoblèm konsa ta tonbe, ta pase, enben kapab gen mò, kapab gen blese. Donk nou menm fò n toujou pale de sa, omwen konesans nan li menm l ap itil, li kapab enpòtan pou ou, pou konnen ke sa a li menm li egziste, sa a li menm li ka rive. N ap envite w gade plis e tande plis avèk le doktè Wools Narcisse, expert en astronomie. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Société Haïtienne d'Astronomie, ki se yon asosyasyon a but non lucratif, yon asosyasyon syantifik ki kreye pou ke nou rasanble Ayisyen otou de kisa ki astwonomi an. Nou rekonèt pa Ministè Afè Sosyal e n ap eseye wè si n te ka kontinye travay. Objektif prensipal nou se enfòme, edike e kominike. Alò fò m presize nan entèraksyon WhatsApp ke m genyen, paske nou gen yon ti gwoup WhatsApp, gen moun ki gen konfizyon, ki konprann ke asosyasyon se petèt pou fòme des professionnels en astronomie. Nou pa yon lekòl, byen ke syèj sosyal nou pataje direksyon an avèk yon enstitisyon eskolè, le Narcisse, men se pa yon lekòl pwofesyonèl kote n ap fòme des astronomes, men plito nou se yon asosyasyon k ap enfòme, k ap edike osi atravè de seminè, atravè laradyo, atravè lè medya, etsetera, e k ap kominike osi sou zafè astewoyid la. Men se pa ke nou pral fòme des astronomes pou nou livre des sètifika. Men sa ka rive ke nou gen pwojè kote ke nou ka konvenk dè zotorite pou nou genyen de branch inivèsitè ki ap pale de astewoyid. E sa ka rive ke nou jwenn de kontak e de bous ke nou ka ou jwenn plis enterese, si sa rive ke nou jwenn, ke nou distribye, men se pa objektif prensipal nou. Objektif prensipal nou se enfòmasyon, edikasyon e kominikasyon. Donk, an jeneral, nou konn di an sigle IEC. Se sa ke nou fè nan asosyasyon. Nou rasanble jodi a, pa pou nou fete astewoyid, men plito pou nou reflechi sou astewoyid. Se yon jounen entènasyonal kote pou nou chita, konn kisa l ye, paske gen anpil movèz enfòmasyon k ap sikile, anpil panik pou anyen, e fò nou konnen tou kisa ki ka fèt. Paske se yon dezas natirèl ke li ye, e se de sa m pral pale nou, se yon dezas natirèl, menm jan avèk siklòn ke nou abitye avè l chak ane. Menm si siklòn nan pa pase sou nou, li pase sou kote nou sèlman, nou touche. Paske n pa gen estrikti. Kankou tranbleman de tè ki pa janm bliye nou, menm si yon jenerasyon ka bliye l, men yon lòt jenerasyon l ap fè l sonje l. Paske nou te gen tranbleman de tè deja, se pa t sèlman 2010, te gen lòt ki te la avan. Men menm jan an tou pou astewoyid, se yon katastwòf natirèl ki ka rive, sa ka rive ke yon astewoyid ase gran pou li touche tè a, pou l tounen meteyorit. Sa ka rive e sa te rive deja. Donk, se nan kad sa ke te arive konvenk l'ONU pou nou te rasanble jou ki 30 jen an, pou nou te fete, alò pa fete, pou nou te chita ansanm pou nou reflechi sou koze astewoyid la. E nan kad sa, nou menm, Société Haïtienne d'Astronomie, nou te anbwate le pon, le pa, paske l'ONU te rekonèt jounen sa le 30 jen. Prezantasyon sa ki pral montre nou des imaj, kote ke m pral eseye esplike nou kisa ki yon astewoyid, paske fò n konprann kisa ki yon astewoyid, pou nou konprann ki danje ke l prezante, ki potansyèl tou ke prezante, kisa, paske astewoyid la se pa fòseman malè ke li reprezante, e mwen aple nou tou a konprann non sèlman aktivite jodi a, ki se Asteroid Day Haiti, men osi a konprann mouvman sa ke nou inisye, mouvman sa ki rele Société Haïtienne d'Astronomie, se yon asosyasyon ki rekoni pa Leta ayisyen e ki osi apresye o nivo entènasyonal, sa fò nou di li, li bokou pli difisil pou ke nou jwenn apresyasyon ann Ayiti ke pou nou jwenn apresyasyon entènasyonal. Bon, sa mwen oblije di li, se reyalite a. Pwofite pou m raple nou, astwonomi an, san ke m pa hors du sujet, se kisa li ye? Se yon syans ki pèmèt ou etidye lespas, apresye lespas e konprann lè lwa fizik ki gouvène lespas. E li enpòtan tou pou m pwofite raple nou, gen yon grann diferans antre astwonomi e astwoloji. Souvan moun yo fè konfizyon antre astwoloji e astwonomi. Fò m di nou ke lastroloji se yon pseudo-syans, se pa yon syans li ye, k ap eseye wè sa k gen nan le futur. Le futur n'appartient qu'à Dieu. Bon, se vre ke se pa bagay, se lasyans nou pral esplike, men fò m klè sou sa, le futur n'appartient qu'à Dieu. Astroloji, m pa vle blese pèsonn ki kwè nan owoskòp, men se mansonj. Astroloji se mansonj. Nou menm nou fè astwonomi ki se yon syans, ce qui est différent de l'astrologie. Fò m esplike nou ke se la fizik aplike ki astwonomi. Sa vle di ke nou tout lekòl, nan nivo segondè patikilyèman, nou etidye la fizik, nou etidye la gravitasyon, nou etidye les lois de Newton, de Kepler. Nou fè l lekòl, nou tout la. Nou etidye la limyè, nou etidye loptik, le magnétisme, l'onde électromagnétique. Nou etidye loptik, pa vre, an reto. Lastwonomi, se sa tou senpleman. Se tout zouti sa yo ke yo itilize pou etidye lespas. E antan ke syans, li gen aksè a kritik. Ou gen dwa di yon bagay, yon lòt moun pa dakò, fò w ka pwouve sa w di a. Si w pa ka pwouve sa w di a, li rete yon teyori k ap flote ki poko ka ateri. E astwonomi se yon syans, li kòmanse avèk obsèvasyon, nou tout nou obsève, nou wè solèy, nou wè zetwal, nou wè adwat, nou wè agoch, nou pran teleskòp, nou ka gade tou, nou wè, nou poko konprann, oke. Lè w fin nan faz obsèvasyon, ou ka kòmanse ap bay de teyori, sètadi ke selon entelijans ke Bondye ba ou, sa m wè a, kisa l ka ye? Se sa w ap fòmile yon teyori syantifik, ou ka menm mete de ekwasyon si w vle, selon konesans ou, chimi, fizik, ekwasyon, met tout konesans ou atè pou eseye esplike sa w wè a. E lè w esplike sa w wè a, w bay teyori a, se lè sa ou pral eseye fè de prediksyon, di selon sa m wè a, men sa k ka rive, e si teyori w la mache, li prevwa e tout moun obsève sa w te predi a, selon teyori syantifik la, li vin yon fè. Se metòd syantifik sa ke astwonomi itilize pou ke li pa yon manti. Fò m esplike nou ke gen diferans ant erè e manti. Lasyans gen erè ladan l. Gen moun ki fè erè nan lasyans. Oke, ou konn prevwa tèl bagay, fè yon teyori, finalman yo wè teyori a pa valab, li tonbe. Se te yon erè. Genyen, se diferan de yon manti. Manti a se ke dè le depa ou konnen se blofe w ap blofe. E lè menm lè yo montre w ke se blofe w ap blofe, ou kenbe la tenm. Se blofe. Donk lasyans gen erè ladan l, men li pa ka gen manti. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Astewoyid se yon wòch oubyen yon metal ki nan lespas, k ap sikile nan lespas, se yon retay de sistèm solè la. Lè sistèm solè la ap kreye, gen yon pati nan sistèm solè la ki rete kòm retay. M toujou fè konparezon, kankou lè nou kay tayè nou bay fè rad, yo fè rad la men gen retay ki rete atè a. Donk se sa ki astewoyid la, se yon rès nan fòmasyon nan sistèm solè nou an. Il se trouve que sous l'effet de la gravitation, astewoyid la rasanble e nan yon zòn espesyal ke yo rele la ceinture d'astéroïdes. Men pa kont, gen de rebèl, gen de astewoyid ki pa rete nan ceinture principale d'astéroïdes la, ki gen tandans ale nan de zòn ki pa dirèkteman òbit li, e se la ke pwoblèm ka kòmanse. Paske si l pa rete kote ke òbit li ye a, li ka antre, li tounen sa rele yon astewoyid vagabon, li ka antre an kolizyon avèk yon lòt planèt. E sa fèt toutan, li antre an kolizyon avèk Jipitè, avèk Mars, avèk Mèki, li antre an kolizyon osi avèk Latè, bon, poukwa pa Latè? Si li antre an kolizyon avèk lòt yo, li antre an kolizyon avèk Latè. E se lè sa a li ka bay yon pwoblèm selon gwosè astewoyid la. Si se yon astewoyid ki gwo, lè l antre nan atmosfè nou, l ap kòmanse boule, se vre, men gen yon gwo pati k ap touche sòl la, se sa ke yo rele yon meteyorit. Men si ke li pa ase gwo, lè li antre nan atmosfè nou an, l ap boule, l ap fin boule nèt, li p ap menm touche sòl nou an. Se sa ki pèmèt mwen di nou ke chak jou gen ti mòso astewoyid ki tonbe sou Latè. Chak jou. Petèt nan moman m ap pale avè nou an la, gen ti mòso k ap antre. Sa pa ka kreye panik paske planèt nou an genyen yon estrikti espesyal ki rele atmosfè. Atmosfè la, nou konnen se yon kouch gaz ki antoure planèt la. Nan kouch gaz la, nou gen patikilyèman azòt e nou genyen oksijèn osi ki an mwenn kantite ke azòt la. E nou konnen se oksijèn nan ke nou respire. Nou la, nou tout ap respire oksijèn ki fè ke nou pa mouri. Donk tout kouch gaz sa yo, e se pa sa sèlman, gen lòt kouch, gen lòt gaz tou, gen idwojèn, eksetera. Kantite yo, chak kantite yo varye. Ok. Ok, men an tou, atmosfè la, li pèmèt ke lè ke astewoyid la antre, li boule astewoyid la, li pa menm rive sou Latè, e nan boule l anlè a, nou ka wè l, leswa nou wè l ap boule, se sa ke nou rele yon etwal filant. M konnen ke nan kilti pa nou, yon etwal filant, li ka vle di lòt bagay. Ok, gen moun ki di ke bon, se lougawou, gen moun ki di se lòt bagay, gen moun ki di nan lòt kilti, yo menm di konsa ke w ka fè dè souwè, yon bagay ka rive. Donk sa se aspè kiltirèl de lastwonomi. Men, kote syantifik, fò nou konprann ke se yon bout wòch sèlman ki antre e ke atmosfè la, pa fòs de friksyon, boule astewoyid la, li pa rive sou Latè oubyen l rive selon gwosè li. E se lè ke l rive, yo rele li meteyorit. Sa pral pèmèt ke nou fè distenksyon nan tèm yo. Gen astewoyid, gen meteyorid, m pa konn pwononse de a byen pou nou, epi gen meteyorit, epi gen meteyò. Ki diferans ki genyen antre tèm sa yo? Astewoyid la, se yon wòch, li ka metal tou, li pa oblije wòch sèlman, ki nan òbit otou de planèt la. Gen ladan yo ki kite òbit yo, gen plizyè gwosè, an ti mòso, gwo mòso, e lè sa a, yo rele yo meteyorid, l ap flannen nan zòn nan, nan lespas. E meteyorid la, li menm, li ka antre sou planèt Tè la. E lè li antre sou planèt Tè la, li pwovoke yon fenomèn atmosferik, jan m te esplike nou an. Lè l antre, atmosfè la kòmanse boule li, e fenomèn atmosferik sa a, yo rele li meteyò. Yon meteyò se yon fenomèn atmosferik. Genyen ce qu'on appelle des pluies de météores, kote ke yon sèl kou, lè w gade anlè a, ou wè plizyè astewoyid ap file vin jwenn ou, plizyè etwal filant. Bon, nan kilti pa nou, gen moun ki konn menm di ke se yo k rale zetwal sou latè. Bon, sa se ka kiltirèl. Men se pa reyalite, se pa verite. Verite a, se ke ou konnen pluie de météores se yon fenomèn atmosferik kote ke gen de ti wòch ki antre nan atmosfè la e yo ap boule. Men genyen ladan yo ki pa fin boule, ki touche sòl la. E se lè yo touche sòl la ou itilize mo meteyorit. Nou konprann? Astewoyid, meteyorid, meteyò, meteyorit. Se de mo ki prèske de la menm famiy, men yo gen ti diferans teknik. Jan m te esplike nou an, astewoyid se yon retay de sistèm solè nou an. Paske sistèm solè la, kisa l ye? N ap swiv byen. Majorite sistèm solè la, li konstitiye de solèy la. Solèy la, yo estime ke li genyen 99,9 pousan mas konstitiyan matyè sistèm solè la. Donk, si solèy la pou kont pa l, 99,9 pousan, donk nou konprann byen ke rès bagay ki nan sistèm solè la, li diferans la, se apeprè 0,01 pousan ki nan rès sistèm solè la, e se nan rès pati 0,01 pousan sa a ki pral konstitiye planèt, planèt nèn, astewoyid, komèt e pousyè e pousyè entèplanetè. Donk, nou konprann ke kantite a trè minim an tèm de mas. E lè n ap pran planèt yo pou kont pa yo, nou gen planèt ki gwo e gen planèt ki piti. Nou genyen 4 jeyant e nou genyen 4 ki fòme de wòch. 4 ki fòme de wòch yo, se Mercure, Venus, tè pa nou an, epi Mars. Planèt ki pa konstitiye de wòch yo, eskize, se Jupiter, Saturne, Uranus, Neptune. Antre 2 gwoup de planèt sa, se nan zòn sa, antre 2 gwoup yo, sa vle di antre Mars e Jupiter, ke senti prensipal dastewoyid la sitiye li. Se ta sipoze konstitiye yon planèt, men finalman yo pa menm an kantite sifizan pou konstitiye yon planèt, yo de preferans rete la nan òbit, kankou m ta di w, se de rezidi de la fòmasyon di sistèm solè. Mentnan, nan kad astewoyid yo, listwa, m M ap rakonte nou ti peu d'histoire sur l'astéroïde. M te pale nou de, doktè Elliott te kòmanse pale nou de Tunguska, evènman ki te rive, ki fè ke yo chwazi 30 jen kòm journée internationale des astéroïdes. Men gen lòt evènman ki rive ankò, alò, fò m di nou ke se chak jou gen ti mòso k tonbe, men gen de evènman ki remakab. E se evènman remakab sa yo ke m ap eseye pale nou de yo rapidman. Youn nan evènman remakab ki rive dènyèman, se te an 2013, le 15 février 2013, genyen yon mòso astewoyid ki antre sou planèt Tè. Li frape yon zòn sou Latè trè fò an Risi. Se yon zòn ke yo rele Chelyabinsk an Risi. Li frape l trè fò, li fè eksplozyon des ondes de choc, e se sa ki pral fè ke prè de nan jounen sa a, 1000 moun omwen blese e plizyè moun ospitalize apati de evènman sa yo. Bon, byen antandi, lè yon evènman konsa rive, li, moun yo, o depa yo panike, e gen des images d'ondes de choc kote ke an moun yo anndan kay yo byen poze, epi briskman tout vit kraze, epi tout moun wè yo lage atè. Bon, yo panse ke se petèt ke se yon bonm, se yon atak, aprè yo vin konprann ke se meteorit. Men kòman lè katastwòf natirèl rive konsa sibitman, e gen de moun ki konn panse a konplo, men anfèt yo te konprann ke se natirèl, ke se te yon astewoyid ki tonbe, e yo te retwouve mòso astewoyid sa ki te tonbe nan yon lak, e yo gen byen antandi de aparèy desann nan lak la, yo chèche mòso astewoyid la pou yo eseye etidye l davantaj. Donk se yon echantiyon anplis de meteorit ke yo jwenn sou Latè ke pèmèt yo etidye. E gen des images de chute de météorite ki fèt sou machin, machin kraze, etsetera. Donk, se domaj ke lòt bagay ki remonte dan listwa, ki trè enpòtan, ki remakab pou nou pale de li, se yon chit dastewoyid ki te fèt il y a 65 milyon dane. 65 milyon dane. Sa se lontan. Milyon, byen repete mo an, milyon dane, se lontan. Nan epòk sa, alò, sa ke syantifik yo te remake, nan epòk sa, yo te gen yon chit rapid de kantite espès vivan ki te sou planèt la. Yo donk yo t ap chèche konnen ki sa k te pase. E fò m di nou tou nan listwa an jeneral planèt la, donk se an jewoloji sitou yo wè sa, gen 5 peryòd kote ke genyen ce qu'on appelle les extinctions de masse, kote ke anpil èt vivan sou latè te fin detwi nèt, 90 pousan, 95 pousan, men lavi kòyas, gen sivi, gen eleman vivan ki siviv ki fè ke lavi kontinye. E dènye evenman ki te rive a, ki te rive il y a 65 milyon dane, e gen plizyè teyori k ap chèche konnen sa k te pase. Men finalman teyori ki pi plozib la, se chit astewoyid. Poukwa? Yo dekouvri yon enpak dastewoyid nan zòn preskil di Yucatan o Meksik. Yon zòn ke yo rele, li ekri Chicxulub, men anfèt, selon done ke m li, yo pwononse Chichouloub, men se langaj pa yo, de tout fason. Cratère de Chicxulub o Meksik, ki ase gran, ki gen yon enpak vrèman ekstraòdinè. E youn nan patikilarite ki genyen nan enpak astewoyid yo, se ke yo retwouve yon eleman enpòtan ki rele iridyòm. Iridyòm nan se yon eleman ke nou etidye ki nan tableau périodique des éléments, ke petèt ke nou ka pa fè atansyon avè l, paske nou plis abitye avèk aliminyòm, fè, eksetera. Men gen yon seri de eleman ke yo pa itilize souvan. Yo itilize l nan elektwonik dèfwa pou fè dè aparèy, eksetera. Men iridyòm nan se yon eleman ke w pa retwouve fasilman sou latè a, Paske nan epòk ke te gen chit astewoyid masif sou Latè, Latè pa t ko vrèman solid, li te un ti peu mòl, donk iridyòm terès yo gen tandans koule, li antre nan pwofondè de Latè, donk se pa fasil pou jwenn li. Men il se trouve que yo retwouve des traces d'iridium nan yon kouch jewolojik sipèfisyèl sur toute la planète. Lè yo vin fè dekouvèt sa, donk yo di ke gen yon epòk ki aprè peryòd de bonbadman masif la, bonbadman masif la, gon epòk donk ki remonte a, lè yo fè etid jewolojik de kouch yo, ki remonte a 65 milyon lane, gon epòk kote gen iridyòm ki te vini de manyè sibit sou planèt la e ki dorijin astewoyid an jeneral. E piske nan menm epòk la e koyenside osi a yon peryòd kote gon chute de la quantité des êtres vivants, donk yo fè yon korelasyon ke chute des êtres vivants sa yo, yo lye a yon chute de météorite ki te fèt il y a 65 millions d'années. E se dènye evenman katastwofik ki egziste. Byen antandi, gen lòt istwa ki remonte a la peryòd pèryèn, permienne, se dè peryòd jewolojik ki remonte a dè milyon lane. Te genyen pwobableman osi yon chit dastewoyid e mesye yo ap fè rechèch pou yo ka, yo kòmanse jwenn dè prèv ke te gen yon chit dastewoyid osi nan peryòd sa a e ke l te fè menm plis dega ke peryòd 65 milyon dane ki te ekoule a. Donk, sa vle di kwa? Sa vle di ke astewoyid ka tonbe sou Latè. Gwosè yo ka kreye dega, men sepandan gwo yo, de manyè statistik, pa tonbe souvan. Men kilè l ap gwo, yon gwo astewoyid ap tonbe, nou pa konnen. Malerezman, gen moun ki itilize tèm sa a pou yo fè anpil move enfòmasyon pase. Paske yo itilize, gen moun k ap fè prediksyon ki di ke astewoyid pral tonbe, yo bay dat, yo fè de prediksyon, petèt pou, m pa konnen, bon, pou fè dè zavans pou moun sa pote kòb pou yo, oubyen, antouka, yo brase kesyon anpil, men ofisyèlman, pa gen astewoyid k ap tonbe kounye a oubyen demen maten. Alò, kòm mwen di nou, ti piti yo tonbe chak jou. Men astewoyid k ap koze dega yo, se dè astewoyid de grande envergure, se dè astewoyid ki mezire plis ke 10 kilomèt k ap kòmanse kreye dega, e gen astewoyid ki mezire plis ke 200 kilomèt, plis ke 300 kilomèt, e se yo menm, lè yo antre nan atmosfè nou an, atmosfè la pa sifizan pou detwi yo, e y ap rive sou Latè an fòm de meteworit, jan m te esplike nou an, e meteworit sa ap kreye yon enpak global sou tout Latè. E enpak global sa ap kreye tranbleman de tè global, se pa sèlman yon sèl peyi, men plizyè peyi ap touche, e si l tonbe, e menm si l pa tonbe nan lanmè, men si l tonbe nan lanmè, l ap kreye menm pwoblèm nan, ke l sou kwout terès oseyanik la, ke l sou kwout terès kontinantal la, l ap kreye menm sòt de dega yo e ap genyen ce qu'on appelle tsunami. Tsunami ki se, nou konnen ke se tranbleman de tè soumaren ki kreye ke gen de vag ki monte an sipèfisi e ki, byen antandi, trè wot, trè, yon vag trè fòt, trè fòt, trè devastatris, ki ka kreye de dega, nou konn okouran de dega ki konn fèt nan, de plis ou mwen de manyè rejyonal nan sètèn zòn, sèten peyi. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Vwala donk madam mesye nou espere ke w te gade, ke w te tande e w te genyen de plus ample connaissance sur l'astronomie, sur sa k ap pase, bèl bagay ki anviwone nou, men ki de moman a dot ben, aben sa kapab tèrè tou, sa kapab bay pwoblèm, kapab genyen dè aksidan. E kòman nou menm kab prevni E se sa, atravè emisyon sa, pou fè de sòt pou konnen plis. Paske nou menm, enterè pa nou, se sove le plis de vi posib. Se fè de sòt ke lavi an, pi bèl. C'est faire de sorte repousser les barrières de la mort, hein, les barrières de la maladie, pou ke ou menm ou viv mieux, car sa tou se la santé mentale, lorsque ou menm ou konnen plis, ou pi kontan, ou pi heureux, ou konn sa pou fè, ou ka prévenir. Donk tout sa yo, yo enpòtan pou kapab viv yon bòn vi, e se sa n espere pou tout moun, e nou kwè ke atravè emisyon sa, ou te tire davantaj. Nou raple w, se Doktè Eliud Pierre. Pwen kontak emisyon sa, se 37 74 94 16. Salitasyon a Peter ki te fè gwo travay sa, ben, li menm ki te la pou repòtaj espesyal sa, deplasman pou dokimantè sa. E nou salye tout moun ki t ape tande, tout moun ki fanatik emisyon Koze Sante Peyi n. Nou di w babay, à la prochaine. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Il y a Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Il y a Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans le monde. Urgence, urgence. Il y a urgence dans le monde. Urgence dans le monde. Il y a urgence dans.